Bonswa, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? M espere nou tout anfòm. Jodi a m pote yon lòt bagay pou nou. Nou ka wè sa m gen la yo. Sa m pote pou nou jodi a se yon labouyi bannann m pral prepare pou nou. Gen moun ki di banana, gen moun ki di tou labouyi bannann. E ayisyèn nou ye, nou konn sa m ap di a. Nou pral prepare yon labouyi bannann. Nou ka wè kisa m gen la. Sa se yon lèt. Sa dèyè a se yon lòt lèt kokoye. Sa se sik avèk sèl. Sa se yon kanèl al etwale. Sa ankò se yon mòso kanèl. Epi, ti bagay vè sa nou wè m genyen an, se yon ti sitwonèl. Paske m pa renmen esans, m toujou itilize l nan plas esans. Epi m renmen gou l tou. Se pou sa m ap mete l ladan. Sa se bannann nan. Nou ka wè kòman bannann nan yon ti jan parèt diferan. Se paske kote m ye a bannann pa fasil. Pou w jwenn yon ti bannann, se vrèman difisil. Bannann sa se yon bannann matenten. Gen moun ki fè l ak bannann miske. Men mwen menm, m plis renmen l ak bannann matenten. Se avèk yon ti bannann matenten m pral prepare l. Jan nou wè a, se pa anpil, se yon sèl grenn paske se sèl mwen menm ki pral bwè l. Moun lakay mwen pa renmen li. Se sèl mwen menm k ap bwè l, se sa fè m pral fè l avèk yon sèl grenn. Ok mes amours. Swiv avè m, nou pral wè kòman m pral prepare l, kòman m pral fè demonstrasyon yo. Kòm m di nou deja, m gen lèt, e anplis m gen lèt kokoye, m gen sik, sèl e m gen kanèl. Epi sitwonèl, apre sa, m gen bannann nan. Dakò, ann al prepare l avè m. Ok, jan nou wè la, sa se bannann nan, m pral kale pou nou, m ap lave l avan. M lave l avan, nou ka wè l yon ti jan fennen, kòm m di nou sa deja. Kote m ye a, pa vrèman gen bannann. Bannann pa twò fasil. Se pou rezon sa, nou wè ti bannann mwen yon ti jan fennen konsa. M kale l, m retire gwo po yo. Nou pa kale l menm jan yon bannann nou ta pral bouyi, non. Nou sèlman retire kan sa yo. Apre sa, nou prale rache l pou nou kapab blende l. Ok, jan nou ka wè a, sa se bannann mwen an ki nan dlo a. N ap rache l mete nan dlo sa. Toujou rache l nan dlo paske dèfwa lè nou blende yo, yo toujou gen yon koulè nwa. Se paske n pa rache l nan dlo, men si nou rache l nan ti dlo, li p ap sòti nwa, l ap sòti ak yon bèl koulè. Si gen moun tou, si w vle graje l, ou ka graje l. Si w pa gen blender, ou ka graje l, men mwen menm, pou pi rapid, m plis renmen blende. M pa renmen pran tan pou m graje l. M wè graje a pran anpil tan. M plis prefere blende l pito. Se jan nou wè l la, m rache l byen piti yon fason pou ka blende byen. Ok, mes amours. La m fin rache l. Kounya, nou pral blende l ansanm avè m. Ok, jan nou ka wè la, sa se yon ti dlo mwen mete bouyi. Pou m kapab mete sitwonèl la avèk kanèl la bouyi. Paske m toujou renmen mete l bouyi avan, fason pou gou a ka rete. Pou kanèl la ka gentan byen bouyi, e sitwonèl la ka gentan byen bouyi. Yon fason pou gou a ka rete nan dlo a. Aprè sa nou pral wè m pral ajoute bannann nan m t ap blende a. Dakò, se pou rezon sa m mete ti dlo a bouyi avan. Paske m renmen pou gou a byen rete nan labouyi a. Dakò mes chéris, m panse n ap konprann sa. Kòm m di nou deja, sa nou wè ki vè la se yon sitwonèl. Kòm se pa tout moun ki konnen sitwonèl. Men sa nou wè ki vè la se yon ti sitwonèl, se yon ti fèy ki vrèman santi bon e ki bay vrèman bon gou osi. Mwen vrèman renmen l. M pa renmen esans. M plis renmen gou l ke gou esans. Se pou rezon sa a m ajoute l olye mwen mete esans. Dakò? Ok, sa se bannann nan m t ap blende a. Alò blendè m genyen an vrèman renmen fè bri. Se pou rezon sa m pa t kite nou blende l avè m. M te di bon m blende l pou kont mwen pou m pa fè bri nan tèt nou. Pou blendè a pa fè gwo bri nan tèt nou. Sa se bannann nan. Nou pral wè kijan m pral mete l bouyi nan ti dlo cho a. Aprè, m ap montre nou kòman l sòti. Se yon bagay ki trè fasil, se yon labouyi ki vrèman an gou, ki gen anpil vitamin tou. Gen moun tou ki renmen bay ti bebe l. Li vrèman bon pou timoun, li ede timoun gwosi, li gen anpil vitamin. Epi li vrèman an gou tou nan bouch timoun. Byen ke gen timoun ki pa renmen li, men gen timoun tou ki vrèman renmen l. Men mwen renmen l depi m piti, jis kounye a m toujou renmen l. Pitit mwen pa renmen l paske m pa vrèman abitye l avè li. Men si m te abitye l avè l, li t ap renmen l. Jodi a ankò m pral fòse l pou l bwè ti kal ladan l pou m wè si l adapte l avè l paske se vrèman yon bon labouyi. Li vrèman, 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 vrèman gou. Ok ma chérie, sa se dlo a k ap bouyi. Wè dlo a gentan pran koulè kanèl la. Dlo a gentan byen bouyi. Kounye a nou pral ajoute bannann nan ladan. Ok, jan m di nou an, nou wè kijan labouyi a byen bouyi. La byen bouyi, ni li pa nwa. Kòm m te di nou, depi n koupe bannann nan nan dlo, l ap toujou rete avèk yon bèl koulè, l ap bouyi byen nòmal. Anplis, toujou kite bannann nan byen bouyi, yon fason pou l ka byen kuit. Paske depi l pa kuit, n ap santi sa nan bouch nou. L ap gen yon gou rak tou. Menm si w ta mete tout sa k gen sou latè ladan l, li p ap janm gen yon bon gou depi l pa kuit. Li sipoze bouyi byen bouyi pou l pran san l pou l bouyi, ni l pa bezwen bouyi ak yon gwo dife pou l ka byen bouyi yon fason pou l pa brile, pou l ka byen kuit. Depi l byen kuit, l ap toujou parèt byen gou nan bouch ou. Men depi l pa kuit, w ap toujou santi ti ma nan lang ou. Ou p ap santi w alèz pou bwè l. Men depi w pran san w, ou pran kè, menm si w swaf li, kite l byen bouyi, yon fason pou l ka byen kuit. Kounye a, sa nou pral ajoute ladan l, nou te wè m te gen yon ti lèt kokoye. M pral ajoute ti lèt kokoye a ladan l pou l bouyi ansanm avè l, pou l byen kuit. Paske mwen, m pa ka manje kokoye kri. Kokoye a sipoze byen kuit ladan l, yon fason pou l pa deranje m. Depi kokoye a pa bouyi ansanm avè l, l ap deranje m. Sitou, m pa pral bwè l kounye a pandan m ap fè l la. Se jis nan aswè m pral bwè li. M oblije mete kokoye a depi kounye a pou l ka bouyi ansanm avè l, pou yo kuit ansanm, dakò? Sa se lèt kokoye a. Sa se lèt kokoye a m ap ajoute la. Pou l kapab bouyi ansanm avè li. M fè ti brase li pou l pa fè mas ladan l. Fè ti brase l. M a kite l fè yon ti bouyi toujou pou yo kuit ansanm. Pou l ka byen kuit ladan l. Depi l byen kuit, li p ap ba w pwoblèm. Ou te mèt bwè l a nenpòt lè. Li p ap ba ou okenn pwoblèm. Sa nou wè k ladan yo a, se etwale a. Sa se sitwonèl la m te di nou m te mete bouyi ladan l. M toujou kite l bouyi ladan l pou gou a kapab toujou rete, pou gou a ka byen tache ladan l. Ok, m va kite l fè yon ti bouyi la toujou. Men m pa kite yon gwo dife anba li pou l ka byen kuit. Ok, kounye a li fin kuit. M koule li. M pral toujou mete l sou dife a toujou pou m kapab ajoute lòt bagay yo ladan. Ok. M toujou renmen koule l, menm lè e blende m blende l, m toujou renmen koule l. Pou l pa rete ak pyès ti ma ladan l, m toujou renmen koule l avan. Kounye a nou pral ajoute lèt la. Kòm nou te wè deja, m te mete lèt kokoye a bouyi ansanm avè l pou te ka byen kuit. Kounye a e lèt sa nou pral ajoute. Ok. Lèt sa nou te wè a. M pa mete anpil paske se yon lèt ki vrèman dlo. Paske m pa renmen labouyi dlo. M renmen tout bagay, tout labouyi nèt, m pa renmen dlo. Depi l rele labouyi, m pa renmen dlo, dlo, dlo nan bouch mwen. Epi kòm m te di nou tou l pa anpil. M pa fè anpil, m pa oblije mete yon valè lèt ladan li. Mete lèt la, m toujou ap kontinye brase l. M pa kite yon gwo dife anba li, yon fason pou l pa brile pa anba. Kounye a nou pral ajoute yon ti sik ladan. Sa se te sik la nou te wè a, n ap ajoute yon ti kal ladan. M pa mete anpil paske m pa twò renmen anpil sik. M pa renmen bagay dous. M plis renmen anpil sèl ke dous. Lè w fin mete sik la, w sipoze toujou ap brase l, paske sik la gen dwa chita anba chodyè a. Li brile, epi bagay la pa menm sòti dous menm. Ou toujou kontinye brase li pou sik la byen fonn ladan. La m pral ajoute yon ti kal sèl ladan tou piti. Menm si se yon bagay dous w ap fè, m toujou renmen mete ti sèl. Menm si l te dous, depi l pa gen sèl la, l ap toujou parèt yon ti jan fad nan bouch ou. Wi, sa se ti sèl la nou te wè a, m ajoute yon ti kal ladan. Pa anpil non mezanmi pou nou pa gate labouyi a. Si w mete anpil sèl l ap sale nan men w pou w ka menm bwè l non. Yon vye ti kal, paske nou konnen menm lè n ap fè yon bagay ki dous, prezans sèl la toujou enpòtan. Menm si l te dous, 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 depi l pa gen ti gou sèl la, li parèt fad nan bouch ou. Men depi l gen sèl la, li vin bay yon lòt gou nan bouch ou. Li pi gou tou. Ok, sa se labouyi nan. Nou wè kòman l sòti byen blan. Jan m te di nou an. Depi w kale bannann nan nan dlo. Menm si w ap graje l tou, ou sipoze toujou graje l nan yon ti dlo. Depi w fè l konsa, l ap toujou rete avèk bon koulè. Labouyi ap toujou sòti byen bèl. Alò, se ti kal labouyi sa m te pote pou nou jodi a. Si nou vle, n ap fè yon ti kite l sou dife a toujou. Si nou vle, nou ka pase lakay la. Nou pa menm bezwen pase a veso paske l pa anpil. M ap bay nou chak ti kal. Li vrèman gou, se vrèman bon. Nou wè l tou piti, se mwen menm sèlman ki pral bwè li. M ap bay ti pitit mwen an goute yon ti kal ladan l, men l pa renmen. Se mwen menm sèlman ki pral bwè ti labouyi sa. Ok. Manman m gon bagay li toujou di. Manman m toujou di labouyi sa yo bay san. Se vrèman, vrèman, vrèman bon. Ou fin bwè ti labouyi sa la epi w repoze w pa bezwen ankò. L ap byen kenbe w, l ap kenbe w byen fèm. Alò, mèsi paske nou te pran ti tan nou pou nou te vizite ti videyo sa avè mwen. Pou nou te asiste videyo sa avè m, eskize m. Mèsi tou paske ou pral abòne ak chanèl la. E n ap di nou chak ki ansyen sou chanèl la tou. Mèsi pou pasyans ou, mèsi ou toujou pran pasyans avè nou, toujou rete la ap tann nou. N ap di w yon gwo mèsi pou sa. E n ap di w pa bliye like videyo sa, pataje. Kite yon kòmantè pou nou, ka di nou sa w vle, nou p ap gen pwoblèm. Ok? Ciao!